E mèsi pou kesyon an, se yon trè bèl kesyon w poze. Sa pou m di w se ke anvan yon moun pran konprime kòmsi pou doulè règ, fò konnen kisa ki koze doulè a, paske gen sa yo rele dismenore primè, gen sa yo rele dismenore segondè. Ann fè yon ti rapèl brèf, dismenore primè la kisa l ye? Se yon moun pa egzanp, e san l pa malad, san l pa gen anyen, men gen yon òmòn yo rele pwostaglandin. Lè pwostaglandin nan sekrete, sè ke li pwovoke yon kontraksyon nivo matris lan. Sa vin fè kòmsi lè moun nan gen règ li, gen sa yo rele dè spasm, kòmsi matris lan kontrakte avèk yon fòs, epi l fè moun nan gen doulè. Men gen sa yo rele dismenore segondè li menm. Dismenore segondè la, kisa l ye? Se yon moun ki malad. Sa vle di yon doulè ki segondè a, li ka avèk andometriyoz, li ka avèk kis nan ovè, li ka avèk fibwòm. Èske w konprann? Donk, pou konnen si se yon dismenore primè oubyen si se yon dismenore segondè, lè sa e kay doktè w prale, pral ba w fè egzamen. Pou dismenore primè la, li menm, kisa yo konn di moun sa yo? Yo konn di moun sa yo, oke, fè ti ben dlo tyèd, pa bwè alkòl, pa bwè chokola, pa bwè kafe, pa fimen si w konn fimen, lè w pral gen règ ou. Sa ap pèmèt kòmsi li atenye doulè a. Moun nan ka pa santi doulè a menm jan, oubyen konsa tou li pa gen doulè nan sa yo rele dismenore primè la. Men dismenore segondè la, kounye a li menm fò trete koz ki fè moun nan gen doulè règ la. E sa k fè kòmsi w pa ka kouri pran medikaman konsa. E sa konn rive le pli souvan lè medam yo pran medikaman doulè, e san yo pa menm konn sa yo gen, yo konn mal pran medikaman. Gen fi ki vrèman fè sa yo rele yon kòktèl, li melanje plizyè medikaman, epi ki konsekans sa pral gen, li pral vrèman kraze estoma moun sa. Bon, anpil fwa nou konfonn sa yo rele règ regilye avèk règ iregilye. Pa egzanp, lè moun nan di w règ li pa regilye, kisa l panse nan lespri l? Li konn di, oke, si règ mwen vini 28 nan mwa sa, pwochen mwa l vin 29, pwochen mwa l vin 30, li di, a, règ mwen pa regilye. Poutan, kisa bagay la ye an vrè? On moun ki gen yon règ ki regilye, se yon moun ki gen yon règ, pa egzanp, yon nonb de jou presi, e li gen règ li. Pa egzanp, apre chak konbyen jou li gen règ li. Moun nan ka egzanp, moun nan ka gen règ li e premye nan mwa, lòt mwa k vini li gen l 2 oubyen li gen l avan premye, oubyen li ka gen l 28 nan mwa sa, epi pwochen mwa k vini li gen l 29 oubyen li gen l 27. Donk, pa gen okenn rapò avèk jou nan mwa. Kisa l ye an vrè? Se pa egzanp, jan m di nou talè a, se apre chak konbyen jou gen règ ou. Si pa egzanp li 28 jou, w ap konte depi premye jou règ la vini an avèk jou k vin avan pwochen règ la. L ap vin ba w 28. Li ka 28, konsa tou li ka 29, li ka 30. Se konsa moun konnen ke ou gen yon règ regilye. Donk sa ka rive tou, si pa egzanp yon moun ki gen yon sik de 28 jou, sa ka rive l gen yon règ li 2 fwa nan yon mwa, paske mwen anpil fwa moun yo konn ap plenyen k ap di ke yo gen règ yo 2 fwa nan yon mwa, èske se yon bagay ki nòmal? Wi, sa ka rive. Pa egzanp, si yon moun gen yon sik de 28 jou, li te gen règ li premye janvye, si l gen l 29 janvye, lè w pran premye janvye de jou règ la vini avèk jou k vin avan pwochen règ la ki se 28, sa vin ba w 28 jou. Donk, e sa k vle di lè yon moun gen règ regilye. Bon, si moun nan gen yon règ ki iregilye, gen plizyè bagay ki ka fè sa. Pa egzanp, yon moun ki fè yon kis nan ovè, yon moun ki gen yon estrès, yon moun ki gen yon bagay k ap domine l, yon moun ki gen yon kè kontan, tout sa ki ka chanje imè fi an, li ka chanje sik manstriyèl li tou. Paske premye gland ki pral bay premye sinyal pou fi an gen règ li a, li rele ipotalamis. Ipotalamis lan trè trè sansib avèk imè moun. Donk se sa k ka rive, pa egzanp, ou ka wè w gen règ ou, jan pou l vini an, l pa vini. Yon lòt bagay ki ka koze sa ankò, pa egzanp, si moun nan gen yon kis nan ovè, kis nan ovè ka fè kòmsi l twouble sik manstriyèl yon moun. Yon moun k ap pran, pa egzanp, medikaman planin, sa ka twouble sik manstriyèl yon moun. Donk, plen lòt bagay ki ka fè sa. Pa egzanp, yon moun ki gen yon twoub nan sekresyon òmòn yo, tout sa ka twouble sik manstriyèl la. Donk, pou konnen, menm jan m t ap di talè a, pou konnen pou wè si li nòmal oubyen si l pa nòmal oubyen konn kisa pou fè, se al kay doktè w ap jwenn solisyon an. E trè bèl kesyon, sa ka rive jan m te di nou, m toujou ap di sa nan tèks yo, sa ka rive w gen yon paran w ki te kòmsi te konn gen gwo doulè règ, epi w vin wè w genyen l. Menm jan sa valab pou yon pakèt maladi, pa egzanp, ou gen paran w ki te soufri tèl maladi, epi w wè w genyen l. Se sa k fè w aprè lè w al kay doktè, yo toujou di w, Èske paran w te gen sesi? Èske paran w te gen sela? Se pou konnen, èske, pa egzanp, si paran w te soufri yon bagay, ou gen anpil chans pou soufri l tou. Paske faktè familyal la se yon bagay ki trè trè enpòtan. Sa ka rive ke manman w te konn gen anpil doulè règ, epi ou menm ou vin gen doulè, ou vin gen doulè règ tou. Donk se yon bagay ki toutafè nòmal, sa ka rive. Pou dezyèm kesyon, pou dezyèm volè, eskize, sa trè enpòtan pou n konnen. Sa ka rive w gen doulè a, epi w bwè medikaman doulè, li pase, e l ap toujou pase. Sa depann tou, pa egzanp, gen de moun, menm si gen de moun ki fò ta pran yon pakèt dòz, de fò dòz, pa egzanp, doulè a konn vrèman fò pou l pase. Men ou menm ou ka annik bwè yon medikaman la epi w wè l pase. Men sa ki trè enpòtan pou n konnen, e ki trè enpòtan, jan m di an, se ke lè w ap pran medikaman sa yo, ki kote l pral aji? Medikaman sa yo pral aji sou estoma. E sa k fè w ap wè lè moun ap pran medikaman doulè, yo toujou di moun nan aprè repa, fò moun nan manje, fò estoma l ranpli. Paske lè medikaman sa, ki sa l pral fè? Li pral bloke sa yo rele yon pwostaglandin. Lè l bloke pwostaglandin nan, ki sa l fè? Se ke estoma, pwostaglandin nan pèmèt estoma sekrete yon jèl ki pou pwoteje pawa estoma kont asidite estoma. Lè pa egzanp ou bwè medikaman doulè a, sa fè l bloke pwostaglandin nan. Kounye a estoma w pa gen jèl la, pawa estoma pa pwoteje. Kisa sa pral ba w alavni? Lè pawa estoma pa pwoteje kont asidite estoma sa, li pral wè se yon moun ki pral devlope yon ilsè. Lè yon moun devlope yon ilsè, se yon bagay ki vrèman grav. Moun nan konn gen gwo doulè anba kè. Moun sa, si yo pa fè anyen pou li, estoma l konn pete. Moun nan konn wè l ap twalèt, l ap twalèt tou nwa, l ap vomi, l ap vomi san. E gen moun ki mouri ladan l. E sa k fè l toujou bon pou di medam yo ke lè y ap pran medikaman doulè yo, fò konn, pa egzanp, pou ki koz w ap pran l. Si w pa konn pou ki koz w ap pran yon medikaman doulè, toutan w pa trete koz la, w ap toujou gen doulè. Chak tan w gen doulè, w ap toujou bwè medikaman. E la, ou pran nan yon sik, nan yon sèk visye. E la, pa egzanp, li ka vrèman grav pou ou, ka se yon moun ki devlope yon ilsè pi devan. M t ap konseye w pou w al kay doktè, doktè a li menm l ap konnen kisa ki koze doulè nan moman règ la, pou l ka pote yon eleman solisyon pou ou. Men ou pa bezwen trete tèt ou. E trè bèl kesyon, sa rive m wè anpil fi poze kesyon sa. Sa pou n konnen medam, se ke koulè règ la, koulè san règ la, li depann pa egzanp de ki jou, pa egzanp ou gen règ la. Pa egzanp, si gen yon fi ki gen règ li premye jou, oubyen premye jou règ la vini, lè règ la fenk parèt, li ka rete li wè l woz, konsa tou gen fi ki konn rete wè l mawon. Men kòmsi si pa egzanp li wè règ la nwa jan l di a epi l wè li gen boul, sa gentan di ke sa, san sa k ap bay la, se pa yon san ki sòti dirèkteman nan règ. Se ka yon moun k ap senyen. Pa egzanp, si moun nan ka fè kalkil, li gade pou wè èske peryòd sa li wè san nwa sa, èske l konpatib a jou l ta sipoze gen règ li. Sa gentan, si l wè l pa konpatib avè l, sa gentan di se yon fi k ap senyen. Gen plizyè rezon ki ka fè yon fi senyen. Li ka yon kis nan ovè, li ka yon fibwòm, li ka yon pakèt lòt maladi, li ka yon kansè tou, sa depann de ki laj li. Men si fi a wè se nan règ la, li remake kòmsi nan moman règ la, li remake ke san nwa, lè sa fò l ta gade konbyen jou règ la dire. Pa egzanp, si règ la dire anpil tan, sa ka rive san ka vin nwa. Oubyen kòmsi si moun nan senyen anpil nan moman règ li, sa ka rive li nwa. Li ka wè tou li gen boul ladan l. Men yon moun kòmsi ki remake sa nan plizyè sik manstriyèl, li wè lè l gen règ li, li wè règ la tou nwa. Epi l wè l gen boul, sa di se yon moun ki ta sipoze wè doktè. Paske sa pa nòmal pou fi a gen san ki nwa epi gen akonpanye de boul. Sa di kon moun ki k ap senyen anpil oubyen gen yon règ ki dire twòp tan sou li. Moun sa ta sipoze al wè doktè.